eseye elve nivo refleksyon nou. E evite tonbe lan son lari a. E pou n ap kritike yon nèg oubyen yon djaz, whatever sa li a pou de bagay ki pase lan tout makèt oubyen ki pase lan tout vi atistik. Pa egzanp, lè n ap pale jisteman de kreyasyon. Gen sa yo rele lè yo di w, lè y ap pale de mizik oubyen de penti, yo pale w de la muse. Sa vle di ke se muse la, se eleman ki se yon bagay abstrè li ye, men ki a la baz de kreyasyon yon atis. E li ale a nenpòt ki moman de la durée. Jan m di w li a, si w ale lan listwa de limanite, e pa egzanp, si n pran yon ekriven tankou Jacques Roumain, li pa ekri 3 liv tankou Gouverneur de la Rosée. Oubyen pa gen 20 liv tankou Ainsi parla l'oncle, tu vois. E èske w konprann, sa vle di ke Languichatte gen de pyès de teyat tankou Languichatte à New York, li pa gen anpil pyès teyat ki arive lan nivo sa. Sa vle di ke l ap difisil pou yon atis kenbe nivo dekselans lan lan tout kreyasyon li, si w vle, de manyè kontini. Sa vle di ke lè w pran, aprè Michael Jackson fin fè albòm Thriller a, albòm Beat It la, e bon, gen de lòt albòm ki fèt aprè sa. Men yo pa janm arive atenn plafon ke misye te jwenn lan Beat It, lan Billie Jean, lan tip de mizik sa yo, oubyen Lionel Richie pa gen okenn albòm ki lan dimansyon, si w vle, albòm ki gen Lonely Lover, ki gen Hello, ki gen tout bagay sa yo. Tu vois, gen de atis tou ki fè yon grenn mizik, kòm si m ta di w, epi se grenn mizik sa ki referans tout karyè li, sa vle di se tankou nèg ki fè Always on My Mind la. Tu vois, donk gon pakèt atis konsa. Tu vois, si w al lan Eagles, e Hotel California rete pi gwo referans Eagles. Ou konprann? Natirèlman, gen des atis ki gon kreyasyon entans, ki nonbrez, tankou Bob Marley, kote ke nèg la gon 3 zan ou 4 an de pwodiksyon entans, kote tout sa l fè mache. Ou konprann sa m vle di w la? Men osi lwen ke nou remonte, w ap jwenn de albòm Frè Dejean, tankou Bouki ak Malis, ou konprann, tankou Mo Kreyòl, e lè w vin pran albòm Frè Dejean vin fè an 85 yo, se de la bòn mizik, men yo pa nan nivo sa. Epi jan m di w li a, yon atis konn gon pasaj a vid. Pa egzanp, mwen menm, m gen dèzane, kòm si m se yon atis pent, se sa m etidye, se sa m aprann. Men m gen dèzane, kòm si m ta di w ke enspirasyon pou m fè tablo a, li pa janm vini. Se pa sispann mwen sispann konn fè penti, se pa, li just pa vini. Donk chak fwa m chita ke mwen eseye pran yon papye, m pran pou m desine yon bagay ki sot lan anndan m, ebyen la création ne vient pas. E kreyasyon li konn lye a anviwònman w, li konn lye petèt a yon moun ki bò kote w. Ou konn gon moun ki bò kote w, epi se moun sa a kòmsi lè l bò kote w, e ou santi w alèz pou kreye. Pa egzanp, Ale Larivière se yon nèg, li petèt p ap santi l nan albòm sa a, ok, men nan pwochen albòm li ka fè, li ka petèt gen pwoblèm sa yo. Avantaj li gen, se ke li gen yon pakèt mizik li te konpoze deja. Men si jodi a misye antre nan yon pwosesis de kreyasyon, m ba w garanti ke absans papa l ap deranje l. Paske misye te gen yon lyen avèk papa l nan kreyasyon l. Ok, donk absans papa misye ka yon eleman de blokaj. Donk fò nou elve nivo refleksyon nou lè n ap fè analiz sa yo. Sa vle di ke lè n ap pale de yon moun tankou Richie. Richie te gen yon peryòd anraje, si w vle, antre, m anvi di, antre 96, 97, jiska 2010, 2011. Se te yon peryòd de kreyasyon anraje. Men y a des données qui ont changé. Lè misye vin kite Zenglen, misye vin pa lan menm anviwònman ankò, sa ka afekte kreyasyon li. Imènman palan, se konpreyansib. Sa pa vle di fò l te gen entèl pou l te bon, fò l te sesi. Non, gen dwa gon kreyasyon, gen dwa se friendship ki te genyen, gen dwa se abitid ki te genyen, gen dwa se tout yon seri de bagay ki te genyen. Pa egzanp, si m pran egzanp mwen menm, lè yon nèg pale m de fè Madi Altènativ, pa egzanp. Lè n t ap fè Madi Altènativ, depi m rive dèyè mikwo a, paske m ta renmen n konnen ke lè nèg la dèyè mikwo a, l nan yon pwosesis de kreyasyon tou. E pa tout lè l prepare sa l pral fè a. Epi, men gen yon anbyans ke depi m rive dèyè mikwo Madi Altènativ la, m gade Jesse adwat, m gade Henry Jean Louis agoch, e El Senyòl, epi m gade anviwònman ke m te ye lan Radyo Karayib la. Lè m sot lan radyo, aprè Madi Altènativ, nou pral sou Channmas la, nou pral manje pen ak ze, oubyen nou pral Koubano, nou pral manje yon bagay sa yo. Tout bagay sa yo lye, si w vle, a kalite pwodui n ap bay la. anviwònman nou, moun ki bò kote nou, sa n ap pale, tout kalite bagay. Donk, kounye a, lè yo vin mande m pou m fè Madi Altènativ, kounye a mwen nou tout pral chita, se pa Zoom nou pral fè l. Gon maji ke m pa santi, gon emosyon ke m pa santi, gon plezi ke m pa santi, ki fè chak fwa ke n kòmanse pwojè a la, mwen menm mwen se premye nèg ki kanpe l, paske m pa feel li. Èske w konprann? Paske m pa feel li. E se menm jan tou, mwen menm mwen se yon nèg ki ekri anpil mizik. Oke? Donk sèjousi m gen de atis ki ap mande m mizik. E, men depi m fin ekri mizik Reyalite Lakay la, ondirè se dènye kout plim ke m te ka fè. Semèn sa, chak fwa m eseye ekri yon bagay, m pa satisfè de sa m ekri yo. E se menm jan pou atik jounal tou. M son nèg chak ane, depi w wè lanmò Ti Manno rive, mwen gen yon tèks m ap ponn, lanmò Lemou Jan Batis, m ap ponn yon tèks, m ap sesi. Men depi m Ozetazini an la, m kite an Ayiti. M pa janm ka fè yon tèks non mèt la. M pa janm ka fè yon bon tèks. Chak fwa m fè li, m efase l. E lè ra tèks ke mwen ekri pandan m isi a, bon, pou m pa pèdi la men m ekri yo, men m pa satisfè de yo non. M pa santi m lan eleman m, m pa santi ke m jwenn vèv abityèl mwen, m pa santi kòmsi m ta di w ke mwen jwenn fòmilasyon kòrèk la. Donk, sa pa vle di ke m pa ka ekri ankò. Men, m ta renmen nou konprann ke lè yon nèg ap ekri, lè yon nèg ap fè mizik, lè yon nèg ap fè yon bagay, li gen yon relasyon a tèt li. Li nan yon faz dentwospeksyon. Donk, anviwònman l, dekò li, eta moral li, stabilite familyal li, e tout bagay sa yo se de eleman ki detèminan. Ou gen dwa wè yon nèg rive yon kote la, li se yon mizisyen, li pa ka fè mizik paske l ap goumen avèk madanm ni lan kay la, paske l gen yon pitit li k ap bay pwoblèm, k ap bay move rezilta lekòl, oubyen l gen yon pitit li ki lan dwòg. Ok, yon atis trè koni la, e ke m pa bezwen site ki son nèg ki gen yon kansè, anpil moun pa konn sa. Gen nèg ki gen madanm yo ki malad, ki gen kansè. Donk nou pa janm met lan tèt nou ke atis yo avan tou yo se de moun ki nan yon anviwònman ki gen pwoblèm tou. Èske w konprann? Ki gen pwoblèm tou. Sa vle di ke tout sa kapab afekte pwosesis de kreyasyon yon nèg. Èske w konprann? Donk, lè w pran yon nèg tankou Richie, pa egzanp, kòmsi ki se yon kreyatè, epi l leve yon bon maten, nèg la marye, l gen madanm, li gen pitit, pawòl la ap pale la kadelouz, li sesi, li lòt bò. Sa kapab yon eleman de pètibasyon. Èske w konprann? Idèm pou Shabba. Shabba te gen dwa rive yon kote, tout lè l gen pwoblèm a madanm li, nèg ap pale sou rezo a, Jim Danger anraje nan kò nèg la. Men, a kapab deranje nèg la. Li anpeche l pwodui. M ta renmen n pa bliye kòmsi ke nèg yo se moun yo ye. E jan m di w li a, osi lwen ke ou ale lan listwa de limanite, o nivo dè gran kreyatè, dè gran powèt, dè gran mizisyen, ke w pran Mozart, ke w pran Vivaldi, ke w pran Beethoven, ok, osi lwen ke w ale lan mouvman de djaz, ou pran Aretha Franklin, ou pran Nina Simone, ou pran tout moun sa yo, w al pran, m pa konnen, kòman chantèz nou an rele ankò, Lumane Kazimi. Men si w ap fè istwa tout moun sa yo, w ap wè ke gen de moman lan vi yo, kòm atis, yo gen de pasaj a vid. Gade fim Whitney Houston nan, gade fim Bob Marley ki soti lòt jou a, gade fim Charlie Parker a, èske w konprann, gade fim James Bond lan, tu vois, James Brown, gade fim tout nèg sa yo. E gade fim Johnny Cash la. M pa konn si nou gade fim sou atis yo. Mwen menm depi se fim sou atis, m al gade l. Ok? W ap wè tout nèg sa yo gon relasyon ke w ap jwenn, si w vle, gon lyen w ap jwenn lan vi tout atis, se pasaj a vid la. Se moman de kesyonman an. Donk, lè nou gon atis, pa egzanp, ke l ta rive yon kote, ke l ta lan yon faz de kesyonman, ke kreyasyon li te ka afekte, se pa monte n monte sou tout rezo, n ap bonbade l, n ap kraze, n ap brize, n ap sesi, n ap lòt bò. Okontrè, se akonpanye pou n akonpanye l, se an konfyans pou n dwe mete l, se pou nou mete l nan yon anviwònman ki safe, de tèl fason aske eleman de kreyasyon sa a ki fon ti deplase pou l kapab tounen. Men si n mete l nan yon atmosfè de strès, de presyon tout lajounen, ça ne marchera pas. E se pou sa mwa, lè m ap fè radyo, je fais attention à ce que je dis. M toujou fè atansyon pou m pa touche feeling yon atis. Mwen repite pou yon nèg ki kritike durement, men menm lè m ap kritike durement, mwen toujou kite yon espas, kòmsi m ta di w, pou m fè moun nan santi l byen lan po l, pou m fè moun nan santi ke m gen respè pou moun li ye a, pou m fè moun nan santi ke m gen respè pou travay li. Donk nou menm fanatik, lefèt ke w fanatik Nu Look, li pa vle di pou w antre lan yon demach pou w bezwen kraze Klass. Oubyen pou bezwen kraze Richie. Lè w se fanatik Richie, ou pa oblije antre nan yon demach pou kraze Arly oubyen pou kraze Zafèm. Ou se fanatik Richard Cavé, se pa yon rezon pou antre nan yon demach pou swete Michael Guérard echwe. Se sa a, se dimansyon sa a pou nou pran. Si nou se des Haïtiens, si vous êtes des patriotes, si vous êtes des mélomanes, e si li enpòtan pou nou pou kilti ayisyèn nan rive lwen. Pou kilti ayisyèn nan rive lwen, fò nou aksepte kreye yon anviwònman kote ke tout atis lan yon espas sekiritè, kote yo gen tout libète pou yo kreye. Ok? Paske nou wè zizani n ap alimante a la, pa egzanp, gen yon tandans k ap devlope la. Yon pakèt moun, sèjousi, sou tout radyo, kòmsi, alò, sou tout medya, sou tout platfòm, kòmsi l ap fè deba, kòmsi gen yon volonte pou separe Bedjine de Kadilak. Sa se mechanste l ye. Sa se mechanste l ye. Premyèman, se de moun nou sispèk yo lan relasyon gason a fanm. Oubyen lan relasyon gason a fanm. Kijan pou nou vle kraze koup yo? Nou antre lan lojik de moun k ap pale sou rezo a, yo, Kadilak konn bat Bedjine. Èske nou gen videyo? Kote nou wè l ap bat li a? Èske se Bedjine ki di n l ap bat li? Nou pito rete n deside Bedjine se rizèz li ye, l ap pran kalòt li, l pa di. Men nou janm wè kote l pran yon kalòt? Nou janm wè l parèt yon jou, nou wè yon bò je l anfle pou n ta gen yon bagay kèlkonk n ap sipoze? Tout sa n ap tande se moun k ap di nou. Men poukisa nou chwazi kwè sa y ap di nou an? Poukisa nou chwazi kwè sa n ap di nou an? Epi kounye a la, kijan pou moun ba tèt ou dwa, swadizan paske w se yon konsomatè de mizik, pou w ap deside de chwa yon moun fè ak ki moun l ap sèvi? Kòman pou w vle kraze sa a? Ou retire Bedjine nan men Kadilak. W ap fè Kadilak yon gwo mal. Kisa l fè w pou w oblije vle fè l mal konsa? Ou retire Kadilak nan men Bedjine, men w ap fè Bedjine yon gwo mal tou. Paske ke w vle l ke w pa vle l, youn konplete lòt. Kounye a, èske gon travay ki pou fèt sur le plan artistique entre 2 moun sa yo? Wi, m panse sa. M panse ke Bedjine sipoze gen beaucoup plus de liberté pou l travay. Lè m di plus de liberté a, m ap pale w menm sur scène. Sa vle di ke li rantre lan yon mache de konpetisyon, y ap konpare l avèk lòt atis, y ap konpare l avèk lòt fanm k ap chante, donk fò l gen yon espas d'expression kote ke li gen plis latitid ladan l. Sa vle di ke m panse ke gen de mizik Kadilak ka fè yon ti efase l pou l bay Bedjine take over sèn lan nèt, o menm tit m panse ke gen de mizik Bedjine ka fè yon ti efase l tou pou ke Kadilak kapab jwenn pli de libète tou. Paske gon travay ke Bedjine bezwen aprann fè ki se kominikasyon l avèk piblik, ki se manipilasyon de foul, pou l gen bokou plis asirans lè l ap pale avèk yon piblik, o menm tit ke Kadilak gon travay li bezwen fè ke se lan chante. Fò Kadilak aprann chante, fò Kadilak kapab pi alèz lè l ap chante. Men, yo tou lè de, youn kouvri pou lòt. E youn kouvri pou lòt la ka parèt efikas, men an menm tan tou, youn kouvri pou lòt la anpeche lòt la fè efò pou l pran responsablite li. Donk sa vle di ke yo rive lan yon kafou kote ke fò youn kapab mete lòt devan responsablite l. Ce que je veux dire par là, c'est que lè Kadilak ap chante avèk tout feblès li kòm chantè, lè Bedjine antre dèyè l, Bedjine yon ti jan kache peche yo, paske Bedjine se yon excellente chanteuse. Men se menm jan tou lè Bedjine rantre nan yon faz l ap eseye anime piblik la, li gen anpil lakin lan sans sa, Kadilak pa kont li menm trè bon lan animasyon an, lè Kadilak take over lan animasyon an, li kache peche Bedjine. Donk fò yo chak a yon moman de la durée, de tanzantan yo sou sèn retwouve yo pou kò yo, ok, pou yo pran total responsablite de sèn nan. Donk il y a certes des choses à améliorer e pa gen anyen de grav lan sa, paske se des artistes ki jèn, Duo sa a gen egzakteman 3 zan ke l ap vale teren an, il faut beaucoup plus que ça pour que des artistes atteignent un niveau de maturité. D'autant plus que yo trè jèn. Lè n ap pale de Bedjine, n ap pale de yon timoun ki lan milieu de la vingtaine, lè n ap pale de Kadilak, n ap pale de yon jèn gason ki au début de la trentaine. Donc les deux sont très jeunes. Donk fò nou ankouraje yo pou yo grandi, pou yo pwospere nan sa y ap fè a, pou yo vin gen plis matirite, olye ke n ap alimante, si w vle, yon posibilite, se pou Kadilak kite Bedjine ale, se pou l sesi, se pou l lòt. Bon, come on man. Ou chita dèyè lakay ou Chili, ou chita dèyè lakay ou Sendomeng, ou chita dèyè lakay ou Ayiti, ou chita nan yon katye Bwouklin, w ap jere tout biznis ou, w ap jere tout afè w mèt la. Kòman w vle pou w antre, swadizan paske moun yo se atis, lan 5 mèt 50 yo, pou w ap di yo sa pou yo fè, pou w vle detwi relasyon ke yo genyen antre yo, gason a fanm, oubyen zanmi a zanmi, oubyen relasyon atistik yo. Vous n'avez pas ce pouvoir. Èske w konprann? Donk, la, li rive yon kote, nou vin mechan san nou pa rann nou kont de sa. Kòmsi n antre lan vi moun nan, nou detwi moun nan, nou fè anpil moun mal. Moun yo kapab fè dè zerè lan vi yo. Men, kisa k bay chak grenn lan nou otorite pou n ap jije, pou n ap kondane konsa? Pandan pèsòn pa konn sa k ap pase lan vi pa nou ki gen dwa yon veritab anfè, ki gen dwa chaje lòbèy ladan l. Donk, moi, je ne rentre pas dans ces démarches. E se pou sa m di w ke lè moun ap pale m de bagay vi atis, relasyon gason a fanm, m pa pale de bagay sa yo. Lè moun ap pale m de de nèg, de jèn gason ki gen pwoblèm, m pa pale nan pawòl sa yo. E se menm jan lè moun pale m de yon djaz k ap kraze paske gen yon nèg ki vle kite djaz la, m pa antre nan pawòl sa yo. Lè de moun granmoun yo deside separe, yo granmoun yo fè chwa yo. Se pa mwen ki pral mande yo tounen. Paske si yo mande separe, yo gen de bòn rezon pou sa. Se menm jan si yo deside pou yo met tèt yo ansanm, yo gen de bòn rezon pou sa. Nou tout t ap kontan ke Arly avèk Gazzman sou menm sèn, yon fwa ankò. Nou tout ta kontan ke gen gran retou Carimi an. Èske w konprann? Nou tout ta renmen, poukwa pa, ke n ta rive yon kote nou wè yon spektak Nu Look fèt, ki gen Arly, ki gen Gazzman, ki gen Pipo, ki gen tout chantè ki te pase lan Nu Look yo. Nou tout ta renmen wè bagay sa yo. Nou tout ta renmen wè Tropicana k ap jwe avèk Septen. Se byen domaj ke mache mizik la gen tout divizyon sa a. Men il faut vous mettre en tête ke gen de chwa moun yo fè, yo gen de bòn rezon pou sa. Donk se pa nou k pou di yo, mesye retounen ansanm, se yo menm ki pou rive yon jou, si yo santi l nesesè pou yo fè l. Paske lè w pran responsablite, gen de moun ou konn met ansanm ki te separe, ou menm ou goumen pou mete yo ansanm, epi nan met ansanm nan ou wè youn touye lòt. Sa sou konsyans ou, sa sou responsablite w. M toujou pran egzanp sa menm lan ka gason a fanm, yon nèg ki marye a madanm ni ki divòse, m te mèt wè koup la ap mache byen, m te mèt nèg la te mèt se bon zanmi m, m pa pral di l tounen a fanm nan frè m. Menm jan m pa pral di fanm nan tounen a nèg ou. Si nou toulède vin pale avèk mwen, sou yon tab nou toulède la, m gen dwa petèt eseye di de mo. Men an aparte pou m ap di monchè tounen a madanm ou monchè, oubyen pou m ap di fanm nan tounen a mari w, m pa fè bagay sa yo. Ok? Paske si m di l tounen a mari l, epi la aswè m tande misye toufe l nan chanm nan. Paske lè w di moun nan tounen, lè yo a de anndan chanm nan, ou pa konn sa k ap pase non mon konpè. Eseye foure bouch nou mwens nan afè moun. Se konsomatè de mizik nou ye, konsantre nou sou mizik, konsantre nou sou potansyèl mizikal, konsantre nou sou chantè k ap byen chante. Sispann konsantre nou si entèl ap fè bagay a entèl, sispann si entèl fidèl nan maryaj li, si sesi, si lòt bò. Sa pa gade nou.